25 desanm 2019 pase a, ki pote siyati direktè jeneral ministè Sante Piblik ak Popilasyon, nou te kapab li konsa: Konsidere difikilte ki genyen pou kontwole kantite etidyan finisan fakilte prive ki pran an kont egzijans kès piblik la, ministè Sante Piblik gen obligasyon kanpe alokasyon ane fiskal sa a. Sa se lekti kèk pwotestatè ki ap denonse desizyon sila a. Frè sa li menm, bon, nou pa, nou bagay nou te ka wont pou n di, se te 10,000 goud. Men lè yo retire ti taks ladan l, li vini 9,000 goud. E tout règleman anndan menm MSPP etabli frè sa pou nou kòm entèn. E se frè sa yo ban nou an, se frè ki garanti nou pral fè sèvis sosyal ki pèmèt nou antre anndan sistèm sante a. MSPP ki se yon antite ki la daprè akò li fè avèk fakilte yo, kote ke li sipoze kontwole dènyè ane fòmasyon sa a ki se entèna. Nan sans sa, se MSPP ki pa fè travay li. Si MSPP, pou tout fakilte ki rekonèt yo, li pa mande fakilte yo lis moun k ap tèmine, ki pral nan entèna yo, sa vle di se MSPP ki pa fè travay li. E si lè dekana voye lis la bay MSPP, MSPP li menm li pa pran san l pou li voye lis la ale bonè pa ministè finans, sa se pwoblèm pa yo, se pa pwoblèm pa nou menm entèn. Se yon ti frè. Li te 9,000 goud pa mwa, yon ti frè ki te apèn konn kouvri kèlke ti depans. Li di ke apati de ane a, 25 desanm, li di sa ke li p ap bay etidyan inivèsite prive yo li ankò, l ap toujou bay leta l. Gen anpil moun ki di se yon diskriminasyon ke li ye, paske w pa ka fè sa pou bloke etidyan prive alòske w bay leta l. Men nou menm nou pa wè l konsa. Nou wè ke se yon desizyon ki jis enjis, paske depi w se entèn, Leta dwe w li. Entèna se on ane ke Leta fè w fè ap travay nan lopital, ou kite lakay ou, al an pwovens, ou al desèvi yon popilasyon, donk gon ti frè ke l te konn ba w li totalman jistifye pou l ba ou l. Nou pa konprann desizyon an, nou vin denonse l. Nou. Pwotestatè sila yo ki fè konnen yo kont yon desizyon parèy, mande ak responsab ministè sante a pou fè yon mach aryè sou li. Twouve ke se yon mezi ki abitrè, kòmsi ki gwo ponyèt, e ke non sèlman gen gagòt ki ap fèt kòmsi o pli wo nivo, lè n ap gade pou nou wè senatè, depite, donk pi lòt minis ki pa gen anyen ditou kòmsi ki ap regle, e ke nou wè valè kòb ke nèg sa yo koute Leta ayisyen, donk m panse ke li t ap ankò mye si nou kòmanse koupe, ann di ke nou kòmanse limite gagòt yo kòmsi nan o nivo kòmsi senatè, depite, e ke pou se pa entèn yo k ap gen pou peye po kase a. Donk eskiz sa li totalman bidon, nou p ap aksepte l nan men MSPP. Se pou yo revoke imedyatman desizyon sa ke yo pran paske li p ap pase. Menm etidyan etranje k ap etidye nan yon inivèsite Kiba, ou gen dwa avè l. M pa bezwen di w pou yon etidyan ki an medsin, k ap fè nwit avèk malad, ou konprann, ki kite lakay li, k ap fè 7, 8 jou nan lopital. Sa vle di ke nou menm nou se poumon lopital yo, n ap mande ministè lan pou yo tounen sou desizyon sa yo, fè yon lòt kalkil, al nan bidjè a, ale nan lòt kote nan bidjè a pou yo wè kote yo ka jwenn fon, pou yo kapab tounen sou desizyon rapid. Kote ke nou menm pou nou tounen nan lopital nou, pou nou tounen nan sal de klas nou. Mach sa ki te demare nan Kafou 3 me rantre nò kapital peyi a epi al bout devan batiman ki loje ministè sante piblik ak popilasyon dewoule san oken ensidan majè. Toutfwa, Lavwadlamerik te chache rantre an kontak ak yon responsab enstitisyon an, telefòn li sone san repons. Mwen se Masiado Vilmé depi Pòtoprens pou Lavwadlamerik.